Gen moun ki di nou t ap choute sou li. Sa vle di, deja avan kesyon sa. Avèk Michel? Wi, yo di nou frape l fò. Non, non. E moun nan kanpay Madan Manigat di nou frape l fò. Non, elle a elle-même, e m ap revele l la, li menm akize m, e mwen menm, e Michel, nommément, ke se nou ki deklare ke li pran kòb nan men prezidan Préval. Ce qui n'a jamais été le cas. M pa konn pou Michel. Moi, je ne l'ai jamais dit. Je lui ai fait un reproche. Mwen di, m pa konprann ke Madan Manigat pral chita pale ak prezidan Préval pou lè fini pou l di popilasyon an ke se te bagay Deta l t ap diskite avèk li. 1. Dezyèmman, Madan Manigat twò fen pou l konnen ke lè prezidan Préval voye yon machin blende ba li, paspò diplomatik ba mari l, al refè kloti lakay li, prezidan Préval pyeje l. Ça, je l'ai dit. Se pa rimè. Non, ça je l'ai dit. Bon, si se rimè, se pou l ta di se rimè. Ça je l'ai dit. Men m pa janm di ke l pran kòb nan men prezidan Préval. M pa janm di sa. Non, men materyèl yo egal kòb kanmenm. Bon, ekout, se blende. Ekout, blende a m ka konprann li. Gon valè. Non, m ka konprann li ba machin, prezidan Manigat yon machin. Se ansyen prezidan, se nòmal. Ebyen, menm si lwa di. Men se lalwa k pou di l. Non, menm si lwa di yon prezidan demokratikman eli. M ka konprann ke li gen paspò diplomatik la. M ka konprann sa. Men m di, cette affaire de ranje kloti kay la. Se pa t yon prezidan demokratikman eli li ye. Bon, ekoute, ou te la, m pa kwè se te sa l te ye. Bon, mwen menm, m toujou di sa m panse, m pa kwè se sa l te ye, byen ke m ap di l la ankò, je l'ai souhaité ardemment que Leslie Manigat fût président d'Haïti. Je l'ai souhaité, mwen di sa. Men, pèsonn p ap fè m kwè ke se te eleksyon demokratik ki te fèt. Non, pa t gen sa. Bon, nou pase sou sa. E se petèt yon tranch distwa ki malere pou peyi a, paske m kwè ke avèk kabinè ministeryèl ke prezidan Manigat te mete kanpe a, li te ogire de yon avni sèten pou Ayiti nan moman sa a, 1988, ke l te pran pouvwa. Bon, li gen dwa diskitab, men mwen di ke il y avait tous les signes avant-coureurs d'une réussite du quinquennat du président Manigat. An menm tan m di sa, m pa kwè pèsonn pa fè m admèt ke te gen, se te yon eleksyon ki te byen òganize, ki te mete prezidan Manigat kote l te ye a. Bon, c'était une percée louverturienne, n'oublie pas. Et voilà, ouais, là encore, li te gen. Mais la deuxième percée n'a pas pu être réussie, ne réussira pas. Ça, m sûr de ça. Mais c'était une percée de louverturienne. Donk, sa vle di ke li menm li te konprann ke li antre ladan l pou l te chanje yon bagay. E m kwè, m pa konnen, jiskaske ka demontre m le contraire, mwen kwè ke li te pran opsyon nesesè yo pou te vreman chanje bagay yo, avèk, rien qu'avec les ministres qu'il avait choisis. Men sa k pase la a, mwen di l, li an desou de repitasyon ke m te bay kandida. Se sa. Alò, jisteman, m panse w pote anpil eklèsisman deja la, men nou wè gwoup 12 la, li kenbe. Li kenbe. C'est la surprise de tout le monde. E li te mwens ke 12, li retounen 12. Li te 12 avèk le 28. E li gen 2 kale, li retounen 12 toutswit. E 12 sa rete la. Jiska prezan. Depi lò. Jiska prezan. Ah, jiska prezan. E m kapab di w, m ap fè des expériences extraordinaires, men di m non, gen anpil anrichisant avèk Men eskize mwen, e m gen enpresyon anpil moun ap di, ki kote n bezwen rive, kote n bezwen ale, sa fè m ap prese m poze kesyon. Bon. Gwoup 12 la, ki ambisyon n, kote n bezwen rive? Bon, gwoup 12 la, nou te antre, nou pa bliye, nou antre nan yon dinamik politik, kote ke bagay yo chanje chak jou. Premye bagay, nou te di nou vle anilasyon eleksyon. E nou rete ladan l jiska prezan. Men antretan, politik lan, li menm, li pa ba w tan. Politik la ap kouri dèyè w. Donk, ou oblije ap modile e deklarasyon w, konpòteman w e menm e pèspektiv ou pa rapò a sa k ap devlope nan politik la. Jodi a, gwoup 12 la rive avèk les sénateurs, avèk le bloc du refus, avèk les 40 ou 50 lòt òganizasyon ki deja ansanm, k ap travay ansanm avèk nou yo, nou rive nan yon pwopozisyon ke nou fè, kote nou mande, 1, fò yo anile eleksyon an, 2, fò yo chèche e sanksyone moun ki responsab sa k rive a. Donk, sèt fwa si a lekri, dokiman. Ah, dokiman, dokiman ekri, siyen, e demen nou gon fowòm sou li, kote ke nou pral koze kesyon an. 3, nou mande pou yo fòme yon gouvèneman de consensus avèk yon premye minis ke tout moun kapab fè konfyans, e dè minis egalman, ki pral prepare mentnan lè kondisyon nesesè pou reyalize de bòn eleksyon avèk yon lòt CEP, e an menm tan ki pou prepare le départ du président Préval dans la sérénité. Sa vle di nou pa, Konsèy Elektoral la pran brek, egzekitif la pran brek, nou pa pran brek nou menm? Non, nou p ap janm pran brek. Sa vle di nou pwofite de jou yo? Nous sommes dans un combat de longue haleine. E m te di sa depi premye jou m te antre nan politik. M te dakò m al kandida a la prezidans, mwen di c'est pour le reste de mes jours. M ba w garanti prezidan Préval tande w ap fè reyinyon sa a demen la a, e nan Petyonvil, Konsèy Elektoral la tande, m ba w garanti yo pral rekòmanse travay pou yo pa pèdi jou sa yo la a, paske anfèt ou tonbe nan pwopozisyon pou mande gouvènman pwovizwa, eksetera. Non, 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 mwen di nou mande yon gouvènman de konsansis ki pral akonpaye prezidan Préval lè l ap prale, paske gen yon lòt pwoblèm. Oh, lè la, 7 fevriye? 7 fevriye ap rive, mezanmi, ki dispozisyon k ap pran? Non, men si rezilta pa bay, l pa ka ale 7 fevriye? Non, li prale 7 fevriye, paske se dat sa pou l ale, men fò nou prepare pou l ale dans de bonnes conditions. E m swete ke li menm tou l patisipe nan deba ki pou fè ke l ale dans de bonnes conditions. Wi, men akonpaye l pou l ale, kiyès k ap ranplase l? Non, konstitisyon prevwa. E se m ap di w, konstitisyon prevwa kisa k pou fèt. Wi, men l pa janm mete yon. Yon prezidan? Non, li pa bezwen prezidan. Konstitisyon pa di sa. Li di le président. À défaut, le vice-président. À défaut, le plus ancien juge. Ok. Donk, e toujou. Donk, ou panse pa gen Pa gen pwoblèm sou sa. Pa gen pwoblèm sou sa. Yon prezidan AI, kiyès ki vis prezidan la? Pa gen vis prezidan, nou pa nan vis prezidan isi, nou nan premye minis. Se premye minis. Non, non, ah, non, ah, ou pale vis prezidan la. La Cour de cassation? Wi, non, non, vis prezidan. Non, vis prezidan, ok, trè byen, trè byen. Non, vis prezidan. Bon, mwen menm, m pa pral di se vis prezidan, eksetera. Ok. Se sa konstitisyon an di. Sa, Men l pwoblematik, wi, donk yon prezidan AI ki la, ki egziste. Non, il n'est pas président, il est vice-président. Li se vis prezidan. Remplaçant le rôle de président. Oh, ok, trè byen, trè byen. E la, pa gen, se kòm mwen di sa, se yon kesyon de detay, m pa tèlman antre ladan l, men sa ki enpòtan, konstitisyon prevwa sa k pou fèt. Donk, mwen kwè ke gen yon pasasyon k ap. Donk, refleksyon nou fè la, an tèm de pwopozisyon, l pa chavire prezidan Préval. Ditou. Li ap tann prezidan Préval fini manda l 7 fevriye. Kòrèk. Kòrèk. Donk, sa vle di nou se de moun la k ap priye, k ap reziste. Nous sommes des gens sages. K ap di, fòk jou yo a pase pi vit. Non, pa fòseman. Okontrè, nou bezwen bagay yo byen fèt. E kòm mwen di w, mwen m ta swete ke prezidan Préval patisipe nan rankont k ap fèt yo pou prepare tranzisyon an. N envite prezidan an nan yon reyinyon konsa? Bon, nou kòmanse ap travay kesyon an. Bon, petèt sa se pa, sa pa depann de mwen. Sa pral rive yon moman ke, ekoute, èske ou kapab fè sa san ke ou pa mete prezidan an koz? Mesye, nou dakò, se yon lòt vitès, wi, nou prale la nan mouvman an la. Men se sa, sa m di w, wi. Politik la dinamik. Politik la pran vitès avè w. E lè sa a, ou oblije ap chanje bagay yo au fur et à mesure. Se paske sa k te posib yè, gen dwa pa posib demen maten. Se kòmsi m gen enpresyon kesyon eleksyon, nou pa nan sa menm ak Konsèy Elektoral la, ni ak Prezidan Préval. Non, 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 nou pa t janm nan sa avèk Konsèy Elektoral sa. Konsèy Elektoral sa. Pa janm nan apati de kilè? Non, depi n te fin di. Anile a? Anile a, nou pa t ka nan Konsèy Elektoral sa. Men avèk Prezidan Préval mentnan, nou pa nan kesyon eleksyon ak Prezidan Préval ankò, jan m wè l. Bon, m pa kwè ke genyen le tan materyèl pou sa. Lè nou gade pou nou wè tout kantite fay ki genyen. Rien qu'à regarder lis elektoral la. Ou rien qu'à regarder kòv. Rien qu'à regarder, m pral ba w yon bagay senp. Èske w konnen biwo pou moun vote yo pa t gen adrès? M tande pale. Regade sa w ap wè. Regade, y ap di w biwo a nan tèl lekòl, e nan Dèlma. Non, gen moun ki pou kè flannen. Se klè, yo pa t gen adrès. Donk, yon seri de bagay pou fè. Gen de mizanplas pou fè, e materyèlman, li enposib. E m si sa, se, sa rantre nan youn nan rezon k fè w te mande odit lan. E, men, tande non, nou klè, sa enpòtan. Donk, sa vle di, Prezidan Préval pa bezwen pran tan l ap planifye eleksyon si se pou gwoup 12 la. Bon, e pa, ou wè Prezidan Préval sanble pa vle l tou non. Paske si w wè Prezidan Préval konnen l tèlman gen tan, li postpone, li difere. Rezilta. Sa l te rele rezilta yo ki pou t al fè ke l antre nan lojik de fè yon. Ou konnen l te monte 14 me, li siman panse l ap gen tan. Bon, sa se yon bagay ki pwoblematik. Li pwoblematik paske l pa a la konstitisyon. E pa bliye, kominote entènasyonal la te enpoze nou la date du 28 novembre, kote nou te di psikolojikman pèp la poko pare pou eleksyon, men li te enpoze nou cette date du 28 novembre pou nou te kapab fè le 7 février te gen yon prezidan konstitisyonèl. Se te sa l'élément principal pou l'argument fondamental pour la communauté internationale. Il faut que le 7 février, nou gon président constitutionnel, donk pou kapab genyen, il faut que ou fè élection le 28 novembre pou kapab fè dezyèm tou. Donk, kounye a la, sa, ou pa kab di m ke ou pral bay e ralonj jisko 14 mai. Se sa. Alò, se enteresan ke gwoup 12 lan, li rete ansanm, kisa y ap eseye pratike ansanm. Jiska prezan, refleksyon n ap fè yo, se pa pou n fonn pati politik, refleksyon k ap fèt yo, se pa rapò a kriz la, se pa rapò, se jwenn yon altènativ pa rapò a kriz ke n gen la, men tout antite k anndan yo, ki anndan gwoup la, atravè reprezantan yo, yo kenbe endepandans yo. Yo, tout moun ki, tout antite yo kenbe endepandans yo, men sa pa vle di ke dans la dynamique de sa n ap fè a, e pa genyen de kouran k ap pase, e m santi l deja, gen de kouran k ap pase, e ou kapab menm rive a des moments ou jwenn des alliances ki fèt. Donk sa vle di avèk le tan la, ou gen dwa bay de grandes preuves d'unité, menm jan sa te fèt nan Karibe. Ekout, bon, m kwè, pa jan sa te fèt nan Karibe. Non, lè m di menm jan sa, m ap pale de reyinifikasyon, m ap pale de wi, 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 mwen kwè ke, e m ka di l, m ap gade genyen yon sòt de fratènite ki devlope entre nous les candidats, pou mwen menm se yon bagay ekstraòdinè. Mwen viv li trè, trè, trè. Sa vle di de yon move bagay, m ap pale de 28 novanm nan, ka akouche de bon bagay. Bon, tout vi m se konsa l fèt. An jeneral, chak lè gon move bagay, m chache kisa k pozitif e sou kisa nou ka konstwi nan sa k pase a. Tu vois? E mwen kwè ke la, 28 novanm, mwen di, se yon grann opòtinite. Paske li te detonatè de yon pakèt bagay. Men dan, m konn wè gen de moun, sa rive nan legliz, men dèfwa menm nan legliz ou pa wè l kounye an, menm si gen de moun ki fè dè zerè, ki fè move bagay, yo konn toujou kite yon pòt ouvèt pou yo. Èske nou toujou kite yon pòt ouvèt pou Madam Hyppolite Manigat, pou Michel Martelly? Oh, sètènman, sètènman, pa yon pòt sèlman ki ouvè. Nou kite les bras ouverts. N ap tann tout, paske m te di l wi, di m ap tann tous ceux-là qui sont perçus comme des dissidents ou qui sont des dissidents, n ap tann yo retounen vin jwenn nou. Donk sa vle di gen posiblite pou gwoup 12 la vin 14? Pourquoi pas? Pourquoi pas? Paske m kwè ke, jiskaske li vin, nous sommes dans la ligne de la, li vin 17. Sof 1. Hein? Paske bon, si Jude Célestin vini, n ap pran l. Et pourquoi pas? S'il est dans la même logique que nous. Pourquoi pas? Paske mwen di, nou menm, depi moun nan lojik pa nou an, e ke ou kwè pa t gen eleksyon, sa k te fèt la, se te yon maskarad li te ye, e ke ou vle antre nan la ligne de la sagesse. Non, sa Jude p ap ladan. Non, sa Jude p ap. Men pourquoi pas? Pourquoi pas? Non, Jude gon 52,9 pousan l ap chofe la nan men l la, donk m pa kwè l ap vini nan lojik sa a ke w ap pale la. E donk nou rete ouvè. Men m poko tande l fè deklarasyon. Bon, antouka, pòtpawòl inite yo pale. Men tande non, toutalè m sot di si nou ouvè bra nou di gran ouvè. Men ou pa panse madan Maniga, pa egzanp, ta ka di se nou k pou vin jwenn li paske fòs ke l konstitye sou teren an tèm de rapò de fòs la favorab avè l, se gwoup 12 la k pou ta vin jwenn li. Ki fòs? Ki fòs? E 30 pousan, 31 pousan? Ou kwè ladan l? Bon, e rezilta sa yo bay? Non, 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 non. M pa kwè ladan l. Epi li ka di w gen anpil moun ki te akonpaye l, kore, ki kore l plis lòt moun. Donk, evidan, epi sondaj la te ba li l tou. Bon. Ah, le mot est lâché. Le sondage. Wi, men le sondage. Konsèy elektoral la ba li l. Wi, non, wi, ou pa wè tout se. M pa ka di l ba li l, li fè l, li ba li l. Doktè Erickson, ou pa wè se menm rezilta sondaj la ke konsèy elektoral la bay? Se egzakteman sa sondaj la te bay la ki la. Madam Manigat premye, Jude Célestin dezyèm, Michel Martelly twazyèm, Mèt Céant katriyèm, Charles Henri Baker senkyèm. Exactement les derniers résultats du sondage. Ann pale de rapò de fòs. Madanm Hyppolite Manigat, gwoup dè 12, paske n ap pale politik, n ap pale de rapò de fòs. Ou panse ke Madanm Manigat sou teren an la pa, èske m dwe di pi solid, rasanble plis moun oubyen, m pa konnen, potansyalite politik? M pa konnen. Mwen menm, m pa wè, tout sa k fèt yo, mwen di, se. Entènasyonal ap gade, pou l gade a kiyès pou l afiche l. Kominote entènasyonal pa konn kote l ye. Prezidan Preval e sa l ap gade tou wi. Prezidan Preval pa konn kote l ye. Ni youn ni lòt pa konn kote yo ye. Ke se kominote entènasyonal, ke se prezidan Preval, ou wè klèman yo pa konnen ki bò yo ye, ki sa y ap fè. Donk ou panse gwoup dè 12 la pli solidman konstitye politikman la? M pa di sa non plis. M pa di sa non plis. Men m kwè ke nou pli saj. Nou dans la voie de la sagesse, dans la voie de la raison. Genyen sondaj, gen bouraj. Tu vois, ki rime trè byen, ki bay sa w wè gen la. Ok. Men nou menm nou sur la voie de la raison. La raison di kisa? E m kwè tout moun ki gade tèt yo nan yon miwa, fè point du tout. Point du tout, mwen m di sa ki fèt la, se rezilta de yon grann machinasyon, se rezilta de magouy, se rezilta de manipilasyon, se rezilta de bouraj d'urne. Bouraj d'urne yo pa fèt pou Jude Célestin sèlman non. M ap di sa chak jou. Trafik pwosè vèbo yo pa fèt pou Jude Célestin sèlman. Donk, pèsonn pa vin, se, mwen, e sa fè m mande. Si yo vle fè verifikasyon, ke yo fè yon odit. Trè byen. E moun a sezi wè. A sezi tonbe. E n'oubliez pas, Madam Chérubin te di l, si nou vle fè verifikasyon, al verifye. E n a surpris de remonter à des candidats, n a surpris sou de ki rezilta ke nou pral. Wi, li te byen di, èske nou prè pou yo rele n lajistis pou arete n tou? Wi, men, nou sot fè refleksyon an la, men, m panse w p ap di menm bagay la pou Michel Martelly, paske, anfèt, anpil mobilizasyon fèt, pifò kote, mwen ap reklame Michel Martelly, e anpil moun fini pa konprann, e se sa yo di, ke bloke lari an, se pou Michel Martelly, e menm pouvwa an plas la, e sa k ap fèt la yo, m pa konnen. Donk, èske gwoup dè 12 la, Bon, sa vle di ke moun ki t ap bloke lari yo, se moun Michel Martelly sèlman, wi. Bon, se sa m gen enpresyon k pase. E sa ta vle di tou. Se sa m gen enpresyon k pase. Bon, ekoute, se petèt sa k pase, paske pa. E menm nan pèsekisyon m tande k ap fèt yo, bon, se. Menm gen moun pa m ki pèsekite, ki resevwa manda, ki nan mawon. Ok. Ok? Bon, e mwen kwè ke lè w nan yon sitiyasyon konsa, ou gen yon reyaksyon de la population kont yon bagay ke l pa vle, a ce moment-là, popilasyon prè pou l afiche w nenpòt ki bagay. Ok? Ok. Donk, ou kapab gen nenpòt ki bagay la.